monde, non pa m se Vanessa e se mari m Junior! Videyo jodi a se dezyèm pati kòman pou atenn ògasm. Kòman pou yon fi vini avan. Jan nou konnen lan, fi pi difisil pou voye. Nan premye videyo ke nou te fè an, nou te pale de prensip preliminè yo ak 11 pati ki pi sansib nan kò yon moun. Si w poko gade videyo a e ou ta renmen gade l, w ap klike nan ti i sa, epi tou n ap kite link lan nan deskripsyon an pou ou. Pou n kontinye a dezyèm pati videyo an, jodi an n ap pale de kilè yon fi klitoridyèn ou vajinal. M ap kite mari m eksplike nou plis de sa. Men zen! Avan tou, kisa klitoris lan ye? Klitoris lan se yon ògàn nan kò fi an ki trè sansib, ki gen anviwon 10,000 kaptè sansoryèl. Prensipal karakteristik li se yon ògàn erektil e vaskilè. Kidonk, li kapab antre an ereksyon menm jan ak yon peni gason kapab di. Konprann? Klitoris lan fè pati de vajen an, oubyen si nou vle di l konsa, de bouboun fi an. Ok? Pati ki vizib lan, sa nou kapab wè an, ok, li fèt tankou yon grenn pwa. Gwosè l kapab varye, e sa pral depann de chak fi. Menm jan nou konnen se pa tout gason ki gen menm gwosè peni. Ebyen se menm jan pou yon fi, se pa tout fi ki gen menm gwosè klitoris. Ok, pou nou kapab konprann, men yon imaj m pral ban nou, ok, k ap pèmèt nou wè anatomi oubyen fòm klitoris lan, k ap pèmèt nou konprann pi byen jan klitoris lan fèt. Ok, sa n ap gade la se anatomi klitoris lan, ok. Nan klitoris lan nou genyen pati ekstèn nan. Pati ekstèn nan se sa w kapab wè an, se li ki vizib lan, se gland du clitoris lan avèk prépuce du clitoris lan. Ou kapab di prépuce oubyen capuchon du clitoris. Men li se capuchon an oubyen prépuce lan. Answit nou genyen gland, se sa m te di nou ki fèt an fòm pwa lan, se li menm ki vizib lan, se pati ekstèn nan. Ok, nou genyen, apre tout rès pati sa yo kote nou genyen corps du clitoris, ou nou genyen pilier du clitoris lan, nou genyen youn agoch, nou genyen youn adwat, se pati woz lan. Answit nou genyen bulbe vestibulaire yo, ki gen youn agoch, se pati an wouj lan, gen youn adwat. Nou gen ouverture de l'urètre lan, se pati sa, ok, se kote fi an pipi an. Answit nou genyen ouverture du vagin. Sa vle di se kote, sa se vajen fi an kote l pral resevwa penetrasyon an, kote peni gason an pral antre an. Tout pati sa yo, yo pa vizib, yo twouve yo anndan vajen an, ok. Sa vle di bulbe vestibulaire lan, pilye yo oubyen rasin nan, ebyen tout sa yo, yo twouve yo anndan vajen an. Ok, sèl sa ki vizib lan, se gland du clitoris lan, prépuce lan oubyen kapichon an, urètre lan avèk vajen an. Se sa yo ki vizib sèlman, ok. Sa yo se klitoris lan, ok. Sa se fòm klitoris lan. Èske nou konprann sa m ap di nou an la? Ok, ebyen, pilye yo avèk bulbe vestibulaire yo, se yo menm ki pral gonfle, ok, san pral sikile ladan yo lè w byen karese fi an, lè fi an eksite seksyèlman, yo pral gonfle, ok, yo pral gonfle, yo pral antre an ereksyon, epi tou gland du clitoris lan tou li pral antre an ereksyon, sa vle di l ap vin kòmanse di. Donk, daprè anatomi an ke nou sot wè la, ki se fòm klitoris lan, nou kapab di, yon fi ki klitoridyèn se fi ki plis jwi de stimilasyon. Lè m ap pale de stimilasyon, sa vle di lè w karese klitoris li, sa vle di pati ki vizib lan, asavwa pati ekstèn nan, lè n t ap montre w nan anatomi an ki se gland du clitoris lan. Èske nou la? Oubyen nou kapab di tèt klitoris li. Sa vle di se yon fi ki jwi anpil, ok, ki eksite anpil lè w ap karese tèt klitoris li, ok. Lè sa, fi sa, ok, fi sa ou kapab fè l atenn sa yo rele orgasme clitoridienne. Pa bliye si w poko abòne, fè sa. Peze ti klòch la pou w ka jwenn tout videyo nou yo lè nou lage yon videyo. Epi tou, pa bliye like, kòmante epi pataje. Epi tou, fin gade tout videyo a paske gen bon bagay nou pral di nan videyo sa. Regade tout videyo a paske n ap mete anpil zen pou ou nan videyo a la. Fi ki vajinal lan li menm se fi ki jwenn plis plezi nan pati entèn lan, ok. Donk, pou kesyon sa w ap bezwen konnen kijan pou byen penetre l. W ap bezwen konn de pozisyon favorab pou l kapab atenn sa yo rele ògasm vajinal la. Men an reyalite, pa vrèman genyen yon fi ki klitoridyèn, ki vajinal. Mwen m panse bagay sa se yon mit li ye. Paske daprè anatomi an nou t ap gade an la, klitoris lan li gen pati ekstèn nan ke w kapab wè an, ok, answit li gen pati entèn lan ki twouve l anndan vajen an, ok. Tankou nan imaj sa n ap gade la, w ap gade bulbe vestibulaire yo, ok. W ap gade, w ap wè bulbe vestibulaire yo. Imaj lan, lè w penetre fi an nan ouverture du vagin an, w ap gade, w ap wè bulbe vestibulaire yo, yo pwòch, kòman m kapab di, antre vajen an. Donk, lè w ap, padon cheri, padon bebe, lè w ap penetre fi an, ok, donk, se stimile w ap stimile pati entèn klitoris lan toujou. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Donk, nan ògasm vajinal lan, pati entèn klitoris lan jwe yon wòl tou. Èske se sa fè m di afè klitoridyèn, vajinal lan, m pa fin twò, ou konprann? Men, genyen l wi, genyen l, men. Se prèske menm bagay la. Wi, se prèske menm bagay la. Men, yon bagay pou nou presize. Mwen te di nou fò nou konn byen penetre, fò nou konn kijan pou, sa vle di medam, fò mari nou kapab byen penetre nou pou nou jwenn plezi sa nan pati entèn nan. Ebyen, nan koze sa, nou pral genyen sa nou pral pale de pwen G, e pa vre cheri? N ap pale yo de pwen G, kibò pwen G an sitiye anndan vajen an, answit pozisyon ki favorab pou kapab atenn pwen G sa avèk peni w. Gen fi ki pa aksepte yo ba yo dwèt, ok. Gen fi ki pa aksepte yo ba yo dwèt, ok. Donk, pwen G an pou aksede avè li gen de pozisyon w ap bezwen konnen pou peni an kapab, kòman m ta di a, on tchoutchoutchoutchou. Èske nou konn bagay yo? Donk, e moun ki nou fè tout zen nou, nou konn tout afè nou, m pa bezwen. Èske mon cheri, ou konn tout afè w? Konsèy nou pou koup marye yo se chache dekouvri youn lòt. Ah wi. Sitou pou nou mesye. Paske medam yo pi difisil. Pou yo vini avan. Epi tou medam ede mari nou ap ba nou bon plezi. Lè nou fin fè sèks ak mari nou, fòk nou di l kisa nou te renmen plis e kisa k te eksite nou plis. Oh wi! Epi tou, mesye, fò nou atantif, ok? Fò nou atantif, fò nou swiv jès medam yo, ok? Fò nou swiv jès madanm nou, swiv jemisman yo. Gon kote w manyen l, jemisman gen plis S. Èske nou konprann mesye? Nou konprann wi ti mesye m yo? Jemisman an gen plis S. Gon kote l rive w santi l gon kouran, on kouran haute tension. Sa m t ap di la menm cheri? On kouran haute tension, ok, wè gon kote w manyen moun nan wè l. Donk mesye, fòk nou atantif. Fò nou tande kri medam yo, tande jemisman yo, konsa n ap konn madanm nou pi byen. Bon mezanmi n ap kanpe pou dezyèm pati an la paske nou pa vle videyo a twò long. Nan twazyèm pati an n ap gen pou nou pale de kòman pou atenn ògasm klitoridyèn ou vajinal oubyen les deux à la fois. Wa! Sa vle di plezi gaye, zen gaye. Answit, n ap pale de pwen G, n ap pale de ki bò pwen G an sitiye l anndan vajen an. Answit, n ap tou bay kèk pozisyon favorab ki eksitan pou stimile klitoris lan e pwen G an an menm tan pou fi an kapab vini avan pou l atenn ògasm lan, pou l pran sa yo rele kouran haute tension. Mèsi a ou menm ki te rive jis la nan videyo an. Ah wi. Pa bliye abòne si w poko fè sa, peze ti klòch la pou w ka jwenn tout videyo nou yo lè nou lage yon videyo. Pa bliye like, kòmante epi pataje. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao!